Pipo fè yon videyo kote l ap pale de sitiyasyon peyi Ayiti. Mwen menm m rive nan yon pozisyon kote ke m vin pa gen anyen pou m di mwen menm paske m twouve imoralite, espri de malfezans, nou gen yon espri dyabolik nan tèt nou, pifò Ayisyen ap viv yon espri dyabolik lakay yo. Paske se sèlman moun ki gen espri dyabolik ki ka aji jan m wè Ayisyen ap aji an Ayiti, mechanste, kriminalite, tiye moun, frè nou ak sè nou. Mwen menm m oblije m pa konn sa m di ankò paske gen de bagay se sans pou genyen pou di kèt mesye sa se frè m ak sè m m pa oblije fè l mal. Se pa yo menm ki mete m nan sitiyasyon sa. Se leta peyi nou ki mete n nan sitiyasyon sa. Se leta pou n al chache, pou n al pran moun sa yo, pou n kraze moun sa yo. Paske moun sa yo pa moun tou. Men nou menm nou vin rann nou pa moun tou. Nou gon, kòm m ta di w, m santi pifò Ayisyen ap viv avèk yon espri dyabolik. Movèz espri. Jan m di a gen de bagay m ap swiv, timoun, jenn moun, e m pa konnen. Fè tris, fè tris.